Ok, byen. Bonjou, bonswa le mond. Gen yon fwa nou t ap pale de band selections, ki se band seleksyone. Anpil moun pa t konprann sa k band selections lan. Band nan, se kisa? Se yon frekans. E lè yo di band, se yon frekans. E frekans sa, ou ka wè yo di w MHz ki se megahertz. Li mezire konsa. Trè byen. Lè w wè MHz yon kote, se frekans lan y ap mezire. Yo ka di w 2, 3 gigahertz, 2, 3 megahertz. Digicel, li pa sou menm band avèk Natcom. Digicel chita sou yon band, Natcom chita sou yon band. Sela ve di ke bwat ki itilize Natcom, menm si w ta unlock network li, li kapab pa ka itilize sim Digicel paske pwisans rezo Digicel lan pi wo ke pwisans rezo Natcom nan. Ok. Natcom li genyen pou kòd rezo l ki se 3 72 030. Digicel gen pou kòd rezo l ki se 33 80 50. Natcom sou yon band ki se 900 a 850 MHz, ki se megahertz. Digicel li sou yon band ki se 2800 a 1900 MHz. Pwisans rezo Digicel lan li pi wo nan band e frekans li ke rezo Natcom nan. Se rezon sa ki ka rann yon kat sim Digicel pa kapab jwenn rezo sou yon bwat Natcom menm si w ta dekode l. Mèsi, babay, tchaw tchaw.